Pa gen peyi dans le monde entier, devlopman fèt san lajenès. Salutations a tout moun k ap gade. Non mwen se Romer Eliver, non d'atis mwen se Romy Lover. Mwen se moun Manich natif natal. Mwen jwe an akoustik e mwen se chanteur Nouvelle Formule Compas de Manich. Mwen remake mwen gen talan, se depi tou piti, men mwen vin pran plis konfyans de talan mwen, se lè mwen kòmanse patisipe nan de konkou ki òganize swa a Melon, an vil dè Kay, Tele Nami, kote ke mwen te fè anpil siksè. Mizik mwen panse ki rive sou plis moun, se sanse mizik mwen te fè ki titre Ann Al Manich, kote ke m te fè l avèk Smash Journal. Manich ann kanpe. Lepine, nèg Fèrye, Olivye, nèg Manich nou tout ye. Nou te mete Manich lakay nou an valè, nou te pale de yon pil bèl bagay, pil bon bagay ke nou genyen nan kominote nou. Nou tout vle l evolye. Anpil moun te renmen l, te gen anpil view sou li. Li se yon trè bèl komin. Franchman mwen fyè l se peyi m. Si l pa nan top 10 depatman Sid, se pa pou bote ni kalite. Topografi s on bèl achitekti. Li gon pakèt bèl montay kòm kloti. Nou gon zon Jefra ki s on mèvèy. Yon kouvèti vejetal ki san parèy. Ki san parèy. Ki san parèy. Si mizik se art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille, si m ta gen pou m chwazi ant chante ak jwe gita, mwen t ap chwazi tou lè de. Chante ak jwe gita rete pou mwen yon pasyon, men pou kèlkeswa atis la, yon pwofesyon rete yon obligasyon. Mwen se teknisyen an edikasyon e aktyèlman etidyan an syans jiridik. Pi gwo siksè mwen jwenn nan fè mizik, se lanmou avèk anpil respè mwen toujou jwenn nan men fanatik mwen yo, granmoun kou timoun. Pi gwo obstak mwen jwenn nan fè mizik, se lè ke w fin fè pil sakrifis pou fè yon mizik, pou mete yon pwodui deyò, epi aprè ou vin tande l k ap woule nan radyo san ke ou menm ki fè l la ou pa benefisye anyen. Byen, kòman m ta renmen yon moun ede m kounye a la, se ta sponsorize m, konsa m ap pwodui plis, m ap pote plis bon mesaj, epi ede m vann pwodui m yo plis. Se sa. Doudou, gen yon bagay ki pa mache nan mwen pou ou, sorry. Cheri, gen yon bagay ki pa mache nan mwen pou ou. Se respè m gen pou ou, pitye m gen pou ou ki kenbe m nan ou toujou. Se pa fè jalouzi, plede avili m ki pral fè m renmen w yon jou. Je suis désolé de t'avoir blessée. Tu étais amoureuse sans être aimée. Dès le départ, je me sentais coupable. À force d'être trop victime, je me laissais aimer, espérant de nous un amour réciproque. Mais c'est dommage, c'est dommage. Yon mesaj m ap pote, se sitou a jenès peyi m, m ap di nou toujou rete pozitif kèlkeswa jan nou wè sitiyasyon peyi nou ye. E ke kèlkeswa sa nou genyen de pozitif lakay nou, pa kache l, eseye mete l sou mache a, paske se pandan l sou mache a w ap jwenn yo machande l e yo menm achte l yo vann ou. Nou jere estrès lè n oblije kite peyi n pou n al chèche lavi lòt bò dlo. Nou jere estrès lè n konsann se avni peyi n, men n oblije pati pou n sove avni nou. Yeah.